Oh, e pa madan pa may? Ah, ki madan pa may sa? Sa k gen la? Ou pa pa may ankò? Si w pa may, m sot nève la wi. Sa w gen ansanm avè l la? Jan nou damou. Imajine ke w yon gason, li pa ba w kòb pou achte sandal, li pa ba w kòb pou achte krèm, tandiske w gen mari. M konnen lè w gen yon mari pou ba w tout sa w bezwen. Ban m di w, ou pa pale ansanm avè li? M pale ansanm a pa may, li pa vle tande men li de vakabon. M kite l. Ah, m pa renmen jès la. Nou renmen, se youn konprann lòt, ou sa m di w la. Si l pa genyen, fòk a eseye konprann li. Ah, ki pa genyen sa? No lajan, no love ba yo ye. Non, pa gen bagay sa. Ban m di w, sa w ap di a la pase deja. Ban m di w, de moun ki renmen se youn konprann lòt, konprann? Fòk gon jan pou pale ansanm avè li pou adrese l. Mwen menm byenke tou, si mwen menm m gen mennaj mwen, kòm ou konnen m gen madanm mwen tou, wè sa m di w la? Madanm mwen, ou konprann, m gen lajan, m sipoze ba l lajan, ba l love la, ba l afeksyon, paske lanmou pa fèt san lajan, ou konprann? Wè sa m di w la wi? Men se nou de a k pou met tèt ansanm pou nou fè lajan, se pa joure tout lasent jounen, ou konprann? Ki renmen sa? Pou m ansanm a pa may, pou pa may pa ka ban m anyen, tandiske madanm pa may m ye, li p ap ban m anyen, l ap bay vakabon deyò lajan. Ou wè sa bon? Ban m di w yon bagay, m ap pale ansanm avè misye. M p ap gentan la non, m prale kote mennaj mwen anlè a la, m p ap gentan. M pral demen si Dye ve, kenenpòt lè l ye, lè l ye a, fò m wè misye. Ou wè sa m di w la? Fò m wè misye, sa k fè, fò m wè misye pou m ka pale avè misye, pou m ka konprann sa k fè l ap fè sa, kisa l gen ansanm avè w. Ou menm tou fò w konprann misye tou. Ou wè sa m di w la? Pa gen konprann la. Pa gen konprann? Non, lajan, pale lajan. Kòm m wè w fache, m ka konprann sa w ap andire a paske se fanm ou ye, ou konprann? M ap pale a pa may. N ap wè ankò, tande? Pa gen pwoblèm, tande? N ap wè. Ok, pase bòn jounen, tande, poko fache, tande? Enben ok, pa gen pwoblèm.